Kalezo li menm, li te fè on prank sou Widiana, e kote li te mande l plimen, epi te gen yon kamera kache ki t ap siveye sa k ap fèt la. Epi Widiana li menm li te aksede pou l te ba li sa n konnen m konnen an, men Kalezo li menm te vin deklare l ke s on prank, bagay la pa t byen pase ditou ditou. Epi Widiana li menm pou l pran revanj li sou Kalezo, li lave sa w konnen m konnen an, enhen, san bèbè. Epi li fè ji avèk dlo bòbòt la, li bay Kalezo bwè l. Li gen move gou. Waw! Ou ta fon goute? Enben, jodi a, nou pral wè ansanm ki konsekans bwè dlo bòbòt kapab genyen sou sante yon moun, epi depi kilè pratik sa a la? Èske se reyalite cham nan egziste vre atravè bwè dlo bòbòt la? Ki mwayen yon.